Sa k gen menm, frè? Yo, e pa janm wè, e pa janm wè nou nan baz. Ah, monchè, ou konnen nou jis poze nou nèg, pa gen cho non nèg. Monchè, baz la te gen 4 nèg, bon, Francisco baz, m pa gen kontwòl misye ankò baz. M pa konnen nèg. Yo, ou pa wè depi misye fin gen fanm nan bòdè, ou pa janm wè misye nan baz? E pa manti non, men depi misye. Fò nou met kontwòl sou misye pou n konn, pou n konn sa k ap fè misye, paske misye lage baz menm, li lage nou menm, pa gen anyen nan baz, ou konnen bagay yo pa cho, ou konnen misye k te bòs nou plis, bon, misye blo baz. Ah, monchè, misye blo baz, nan baz la, monchè. Ou wè m pa kache di w nèg, bon, m panse misye ka ap pral pase nan zòn nan la, bon, n ap kanpe nan baz pou n gade, pou n espere misye. Depi misye fin gen fanm nan, nou pa wè misye menm non. Misye ap fè tenten. Monchè, bagay la raz, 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 raz. Nou konnen, ou konn. N ap swiv pou n wè, n ap tann. Oh, oh, gad misye mesye, apèn n ap pale de misye. Nou nan non. Yo, ou vin ak non wi baz. Ou gen bèl moun, ou gen gwo moun wi baz. Sa e moun ou frè. Bèl moun ou gen nan men w. Sa gen Ah, monchè, ou lage baz mwen, monchè. E pa konsa nou te pale, monchè. Ou konnen nèg pa gen tan, men nèg pa gen tan, baz. Mwen, ou pa t konsa, lè w potko gen moun, lè w potko gen moun sa nan men w, ou te la nan baz avè nou. Nou te konn manje yon pen ansanm. Ah, monchè, jis, m pa kache di w, bon, kamarad. Ou poze nan baz, ou konnen. Pa gen cho, ou konnen. Baz la pa ka kraze, Pa ka rete non, mesye. Se vre. Kounye a pa gen tan pou nou. Monchè, ou konnen, ou konn bagay yo menm. Ah, pa gen cho non, frè. Li enpòtan. Ok. Ah, pa gen cho non, frè. Misye gen bèl moun nan men mesye. Ou wè depi misye fin gen fanm nan, misye pa gen tan nan baz. Yo, yo, m gon plan A. M gon plan A pou misye. Ki plan w gen la? Mesye, se nan baz nou ye. Si misye arive gen fanm sa, fò n fè nenpòt jan. N ap fè misye pèdi fanm nan kanmenm. Fòk nou pran fanm nan. N ap ba l on tripotay. Tripotay? On tripotay nan men. Fòk nou pran fanm nan men misye. Fòk nou pran fanm nan men misye. Pa gen cho menm kòz. N ap pran fanm nan men misye kot men. Tripotay. Wè mesye, wè, men tripotay la pa lòt. Wè tripotay nou pral bay misye, misye, m prale lakay misye. M pral konn tout enfòmasyon, m pral mande tout enfòmasyon, mwen kòman misye te fè. Apre misye, apre m fin konn tout enfòmasyon an mesye, epi m ap ba misye tripotay sou fanm nan, m ap di fanm nan pa bagay, sesi sela, ou konnen gars kòman ye bagay sa, ou konnen se zanmi nou ye, l ap panse se nan avantaj ay nou ye. Avantaj. Epi sa w tande a, fwaye kraze. Anben e sa m ye, ou wè sa m vle di w la, depi, ou wè sa w di a m ansanm avè w 100 pou 100. Epi m ap bat mesye, depi m wè fanm nan ap soti sèlman, m ap voye yonn nan nou bò, m ap voye yonn nan nou ay akonpanye fanm nan, epi akonpanye nou akonpanye fanm nan, m ap tou di misye, ah, men kote m wè madanm ou wi. Bay pou tripotay la byen soti baz. Pou tripotay la byen soti. Wè, depi w di m sa, m ansanm avè w. E fò nou retire fanm nan nan men misye paske misye pa gen tan nan baz la. Baz, etidye m etidye tripotay menm wi baz. E fanm, e pa gen cho non. Anben, mesye, mesye, m ap al di gwòp misye la, m pral lakay misye koulye a la, epi m ap ban nou, m ap ban nou je. Men nenpòt bagay m ap rele nou. N ap mete m. Anben pa gen cho non frè. Anben mesye nan baz nou ye la. Anben poze. M ap vini m ap rele nou. Nou relax nou bòdè, ou pa prese gen, ou pa prese gen twòp. Pa gen cho non nèg. Ah ou konnen bòdè, jis nou ka klate nan baz la misye, nèg la fin ale bay sa yo. Anben pa gen cho non nèg, pase nou pa rete, m pa konn kilè n ap wè frè. Anben pa gen cho non. Yeah. Ok, avanse, m ba l. Tout nèg ale kite m, tout nèg ale kite m nan baz wi. Gade koze mesye. Tout nèg ale kite m nan baz mesye kisa pou m fè?